Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. My name is Bernard Yilty. Welcome back sou Fòs la. Papa Shai will. Make sure you subscribe, like, share and press notification bell, ok? Kòm nou, jodi a nou pral pale w kòman ou fè konnen kiyès pou kwè pou ba ou konsèy. Make sure ou pa kwè okenn haters k ap ba ou konsèy, ok? Pa janm pran konsèy nan men pòv. Yo hate, yo rayi w pou aktivite pozitif ou ke w ap antreprann. Number one, haters egal a pòv. Pòv toujou fè bagay pòv. Yo gwo venn, yo egoyis. Number two, haters, ou poko menm antreprann sa w ap fè a, haters la gentan di pa fè l non paske li pa bon, paske li te fè l deja. Li gentan mete yon baryè nan sa w ap fè a. Yo gentan rayi w depi w avan ou kòmanse aktivite ou pral pran an. Pòv rete pòv, ok? Men repons pou ba yo. Di w avèk yo se de diferan moun, w ap fè li kanmenm. Make sure ou di yo sa pa biznis pa yo. Haters rete haters. Number three, haters la toujou di ou pale de lajan twòp. Se paske yo pa gen lajan. Li pa vle ou avanse. Trè senp. Number four, w ap travay di anpil, moun haters la di ou non ou travay twòp. Se paske yo pa vle w avanse. Retire moun sa yo sou ou. Number five, w ap kreye biznis ou, haters di ou non, biznis sa a pa bon. Toujou reponn yo ke sa pa biznis pa yo, ok? That's it. Paske tout sa w ap fè pa janm bon pou haters. Yo pa janm vle w avanse, yo pa janm vle w fè sa w ap fè a. Number six, haters ki rayi w yo pa rayi w vre. Yo gen krentif paske se paske yo konnen yo p ap janm ka rive kote ou ye kounye a oubyen sa w vle antreprann nan, ok? Aji byen. Number seven, haters, kèlkeswa jan ou bon an, haters la toujou pral fè bagay e aji kont ou menm. Men pa janm kite yo limite ou nan sa w ap fè a. Sonje byen, haters sa yo pwograme pou sa menm, yo tou vin a tout pwogram yo sou ou. Mank dedikasyon finans fè yo vin frajil. Moun sa yo se danje yo ye nan anviwònman w. Fè respè w, kontwole haters yo, ok? Number eight, haters, lè moun ki rayi w la lonje dwèt sou ou, gen menm 3 moun a 10 moun ki lonje dwèt sou yo. 3 dwèt lonje bak sou yo. Sonje sa byen, pa okipe yo, just relax. Pa dekouraje nan sa w ap fè, toujou eseye kreye plis, ok? Number nine, haters yo toujou sonnen tankou senkòb. Ou menm se pou ou travay di pou valè w ka monte, pou valè w ka ogmante e pou w ka rive fè silans tankou biyè vèt, ok? Number 10, haters yo se pi gwo fanatik ou yo ye, paske yo toujou la pou yo pèdi tan yo, pou y ap siveye w nan tout sa w ap fè. Yo gen kamera sou w, kite mele w sa, sekirite w y ap fè. Number 11, haters yo wè ou kòm yon trèt pou yo, ou vin yon gwo pwoblèm pou yo, ok? Sa k fè yo aji konsa. Relax. Pa okipe yonn nan yo. Di se pa pè chay will ou ye. W ap fè sa w ap fè a kanmenm. Number 12. Haters yo rayi tèt yo, men se pa ou menm yo rayi. Lè yo gade nan miwa yo, yo rayi tèt yo plis. Paske yo wè se ou menm pou yo ta ye, ou se yon refleksyon pou yo de moun yo swete yo ta sipoze ye a. Men malerezman, yo pa ou menm, yo p ap janm ou menm. Se bon bagay ou ye. Kontinye fè sa w ap fè a. Number 13. Ou menm, pa okipe yo ki sou do ou k ap pale. Tout nèt dèyè w pou yon rezon, ok? Tout haters yo ap swiv ou pou yon rezon. Pa okipe yonn nan yo. Moun ap toujou renmen w, moun ap toujou rayi w. Just relax e focus, tankou Papa Chay will. Sa pa ka deranje w nan sa w ap fè a. Toujou fè sa w ap fè a pou ka reyisi ak tèt ou, oubyen ak biznis ou, ok? Kenbe sa pou lavi w. Number 14, haters yo toujou gen tèt fè mal. Menm Tylenol pa ka geri yo. Kenbe sa. N ap ba yo bwè grenn. Number 15, kon w fin reyisi nan sa w ap fè a, tout haters yo ap pran pòz yo zanmi w. Yo menm k ap al bat bravo pou ou kounye a, ok? Ou pral bezwen new haters, ou pral bezwen new moun ki pou rayi w. Make sure w gen new moun ki pou rayi w. Paske tout haters yo pran pòz yo pou ou. E sa w te bezwen an. Toujou pouse pou pi devan, focus. Believe in yourself. Kwè nan tèt ou, envesti pito. Men bonis ou. Number 16. Toujou di haters yo, moun ki rayi w yo, se pa pè chay real ou ye. W ap fè e w ap refè sa ou gen pou fè ankò a, depi se yon bagay ki pozitif, ke w ap gen pwofi ladan l, ok? Make sure. ou subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay ap di tout moun, thank you. We love you.